frape dènyèman machann nan rele m. Rele m detanzantan, monchè. Apre sa ou gen lajan nan men w? M genyen, boo, pa enkyete w. Sa fè m mal anpil. Ou konnen Santiago pa gen travay, m oblije. Men n ap pale souvan, tande. Dakò, cheri. Ok. Kay pou mwen. Oh, Bondye. Ay. Pran telefòn mwen. Kiyès m ta rele la? Nadia, Nadia pap vini. Ban m rele Jiji. May Jiji, sa k cho la cheri? A m poze, m lakay la la wi. Sa w fè la? Ya, m lakay la pou kò m. Non, l al nan sid. Bon, mwen ki sot mennen ale la. Sa w fè, w vini? Manman lakay la? Ah ben, ou pa wè l vini, cheri. Ya, ou mèt pran bit la, m ap peye, cheri. Bon, mwen k di w, mwen k di w pran. Ya, m ap tann ou kounye a la. Ou pral benyen? Dakò, m ap tann ou. Ya, tchaw. Oh Bondye, kot mwen mòt la? Epa nèg yo gentan lage feyton an. Oh. Men medam, men medam yo nan feyton sa. Ay. Dat sa vle a. Ah cheri, ou konnen fò m prepare m fò m te fè m bèl pou m vini. Chita wi. Chita non cheri. Oh, m te sonje w la cheri. Pa pase m non, sa fè lontan wi. Cheve a bèl wi cheri. Mèsi. Ou tèlman pa wè m lontan, m chanje, ou pa menm konnen si m chanje look menm. Wouch. Bay m ale cheri. Alèz ou, alèz ou, mèt alèz ou la. E pou di. Madanm nan ale nan sid, ou mèt pran kay la pou ou. E mwen yo a madanm m ye tou, w ap di madanm ale nan sid la. Non, se mennaj mwen li ye. Oh, ok. Apre sa, kòman lekòl la? Ah, tout bagay anfòm wi, e pou ou menm? Mwen anfòm, travay la k ap fatige m. M ap kite. E kòman sa ye ak madanm nan menm? Ah, fatigan, madanm nan tout jounen pale anpil nan tèt anpil. Se toujou konsa. Madanm yo toujou fatigan pou nou men nou pa janm kite, pa vre? Ah, mwen m pa bay sa vag depase m pa mande w mari w non. Men m pa gen mari. Non men m pa mande w pou bay sa tou. Men se ou k mari m, se ou k mari m ou oblije mande m pou mari. Ya, men si nou la ann jere sa ki konsène nou de a, dakò? Ok. Mèsi, ou menm tou mwen vin pi anfòm. Ou konnen. A chak tekto. M ap fè gwo nèg pou ou. Pou mwen, pou nou. Tann, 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 genlè madanm. Li menm, li menm. Babe, e w ap tounen? Sa k pase? On bagay m bliye ki fè m tounen la. Oh, ki demwazèl sa? Sa e sèvant lan wi. Ah, ok. Twòp travay nan kay la, mwen twòp travay nan kay la pou ou sèl. Ay, mèsi cheri. Oh, oh. Ou di m on sèvant? Men wi. On sèvant, gad longè zong sèvant lan. Men li poko vin travay men. Epi tou se nan peyi etranje m pa ka mache nenpòt ki jan. Kòman w fè pandan m al nan sid, anfèt, m ta pral nan sid, epi e lè sa w pot sèvant lan? E la m te vle rive avè w. M te jis vle ba w yon sipriz. Byen dekontrè, m te vle ou vin jwenn rad yo lave la, tout bagay lave, tout bagay pou pase m konnen w al travay, ou pa t ap ka vini, ou te jwenn rad yo sal. Anplis sa, sa n ap fè bè? Di m sa n ap fè non. Oh! Chérie, ma chérie bienvenue m tèlman gen koze m fè anndan kay sa la, èske wap ka kòmanse jodia? M kwè te vini wi, m pa kwè te vini te kòmanse jodia non. Non chérie oh non, on sèvant ou pote pou mwen fòl kòmanse, okontrè wè plen veso sal nan kwizin nan, si w te ka kòmanse pa la l tap pi bon, ann ale m pral montre w kwizin nan. Wi cheri, ti cheri. Ou mèt antre, m ba w devan. Sa e men kwizin nan. Wi. Men tout sa yo la cheri a. Bay. An, bon m di w, m pa vle pou w sal rad ou. M gon ti bagay m pral chache pou ou, tann mwen. Kyèt, nan ki kaka Jacob mete m la? Èske Jacob wè m te ka fè sèvant li? Ki kaka sa? Tonnè kraze m si li pa vin retire m la m ap gaye sou li nan kay la. M pral lave veso mwen menm Jiji m pral lave veso. Oh, e wap pale pou kò w. Non, gade m ap gade pou m. Men ni m pa vle pou w sal rad ou. Mèsi madanm. Bon m mare pou m ap rann ou sèvis. Ban m retire sa yo paske m pa ka fè travay la. Adje, Jacob ou bon gason wi. Li renmen w anpil wi. Si l pa t renmen m li pa t ap pote w. Oh mezanmi, sèl mwen nan kay sa la m pa gen tan. Tout veso sal. Bon, bon. Men. Men madam, kòm m ap la, m panse m te ka fini avèk sa yo, apre sa demen si m ta kontinye kòm m wè l gentan ta. Non non cheri, se entrevista w ap pase la pou m wè si w ka lave, paske w konnen gen jèn fi ki pa konn lave veso byen, w konprann sa m di w lan? Bye. Antoulèka, e m ap, m ta, m al nan chanm mwen an, paske m gen kèk bagay anndan chanm mwen an pou m al kòmanse prepare pou kòmanse fè kèk ti travay, ou tande? Dakò. Epi pa bliye pou pase mòp la, siye tab la. Sou e epi wap wè anba bagay la wap jwenn yon pay de fè pou foubi kèk chodyè pou mwen paske depi lòt jou m pat ka foubi yo tande. Ya ok. Ya. Mwen kisa mwen pou m pran la mesye? Chak wap peyem sa two chè. Mwen menm te ka, chak mwen m te ka fè sèvant li. Epi men fanm nan, men chak pil fanm, yon bèl fanm, yon bèl sexy tankou mwen m te ka fè sèvant li. Men mèt tann l ap jwenn demen, l ap jwenn sèvant. Fout gate tout dlo sa m monte bil la nan bouda l. An palan de sa madam, kote pou m mete rad m te pase yo? An, ou mèt mete yo nan chanm mwen an. Yo byen pase? Wi. Ebyen ok. Sa wi pou rive la wap mache kay nèg moun pran pou leson papa. Te gen 2 valiz sou chèz yo retire yo mwen silvouplè. Kote pou mete yo? E mete yo nan chanm nan paske valiz travay yo ye. M tande sèvant. E sèvant, e te sèvant. Ap jere, gade menm twalèt la m pral fè l lave. Yo pran m pou egare. Humm. Bon, twalèt m poko gen la fè m pa di l vin siye dèyè m. Humm. Men lave m. Kote l pa Adje. Jacob panse m al travay nan sid. M te sispèk. Humm, men longè zong fi a m tande sèvant. Ok. Men kisa? Ki kaka w di konsa? Èske w di m ak sèvant ni ou ni gwo vach ou an? Kisa w pral di m? Degaje w demaske m la apresa m ap gaye sou ou la. Si w fè konsa, lavi m an danje, lavi m an danje, lavi w an danje, ou konnen m pa pè zen. Fanm wan nan, kilè? Please, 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 Kisa? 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 M fin avè w, m fin avè w, demaske m la, se sa m bezwen. Demaske m. Ban m pale avè w, tande m mwen cheri. Kisa, kisa m pral di w? Kisa? Kisa? Ah, ou pa bezwen gade wè nou rete jan nou te ye a. Rete jan, m te gentan konnen, m te gentan konnen e pa t yon sèvant. Men longè zong fi. Eh, eh, eh! Lakay mwen ye wi. Pe la. Mwen avan m pral, avan m ap kòmanse. Ban m pale avè w byen.